Alò, bonswa tout moun. Aktyèlman la, nou nan Fakilte dè Syans Imèn. Nou gen yon antretyen ke nou pral fè ansanm avèk etidyan sa. Li menm ki se moun Okay, Baky li menm ki te gen yon pwogram li t ap fè nan vil Okay. E li te chwazi ale pandan ke li te gen yon egzamen li t ap fè. Nino, bonswa, kòman nèg ye? Bonswa, bonswa ou menm, bonswa ou menm, bonswa tout moun ki pral tande videyo sa a nan moman ki la. M ka di nou ankò ke nou la, n ap goumen, n ap espere, n ap batay. Yes sir. Nino, nou konnen ke ou te kite Pòtoprens pou w t ale Okay nan pwogram Baky a. Nou konnen li difisil nan moman pou yon moun sot Pòtoprens pou ale Okay. Pale nou kòman pakou a te ye, kòman sa te ye? Toudabò, mwen te ka di se te yon, anpil moun te ka wè l kòm yon evidans, e mwen menm m te vin santi kòmsi se yon devwa pou mwen, pou mwen menm ki te la, ki te Pòtoprens mwen, parapò avèk sa Kolèj Sen Jan ki se la m te lekòl reprezante pou mwen, parapò avèk sa Baky bay popilasyon Okay la, bèl mizik li te ban nou. Mwen menm, depi mwa de me a la, m ka di nou, m pa gen pa n mizik ditou, m toujou ap tande. Yes, w ap tande albòm nan? M toujou ap tande albòm nan. Se retire, mete, retire, mete. Yes. Konsa, m ka di nou, m se youn nan gwo fan Baky. E se yon moun ki deep anpil, ki eksplike moun anpil bagay dekwa sa li di. Pou kesyon trajè a, m ka di li pa t fasil paske te gen anpil difikilte, men lè m te vini lakay pou m pral desann, yo te di m bon, li gentan twò ta, se anviwon 4 è, m pa bezwen vini. Men paske nou gen frè m t ap vini, yo di m atann li byen, li wè m te tyen aske m la, m te di a m ap vin jodi a. Epi efektivman, ozanviwon 4 è edmi, m pran machin, m desann, m desann Okay, lè m rive, m pase Matisan, chofè a peye, epi yo di sa fè kounya, e mwen tout an e gras a gran achitèk la, nou te byen, e m te enjoy mwen nan moman an tou, se sa m te bezwen. Ok. Kòm nou ta pral poze w kesyon sa, kòman moun lakay ou te akeyi w, kòm nou wè w antisipe sou li, se trè byen. E kòman selon ou menm moun Okay yo konsevwa Baky, kòman ou wè akèy la te ye? Bon, m p ap ba w manti, sou kesyon akèy la, nan moman atis la t ap antre a, m pa t la. Men pa kont, lè l ap fè rantre sou sèn li an, m wè tout moun te ba l yon akèy trè chaleureux, kote anpil moun te pran plezi nan gade atis lakay ki ap pèfòme lakay, e yon konsè ki ap itil lakay, paske yo te pwomèt ke sa yo rekòlte a yo pral bay nan lopital avèk enfrastrikti kolèj la. Sètadi tout moun te vini, yo te pran aktivite a. Se kòmsi chak moun se te Baky nan moman. Se sa paske atis la te tèlman mache nan san yo tout, anpil moun te swaf sa. M ka di nan moman an yo te vrèman satisfè. Ok. Nou konnen ke m te wè Baky t ap pale de yon match enfliyansè vè atis. Pale nou enpe de match la, kòman sa te ye? Bon, match enfliyansè fas a atis la, mwen pa t al ladan l malerezman, akoz mwen te arete, men m ka di se yon match ke 506 t ap òganize, 506 la se yon gwoup jèn Okay, yo menm yo t ap òganize, te gen yon lòt gwoup ansanm avè yo, m pa fin raple m, se pa Christian Henry, kote Baky te envite tout moun al gade, kote se pa kòb ki rantre a, e te pral fè don an, ba prizonye yo, tou sa, pou te ka pèmèt yo jere tèt yo yon fason. Ok, men w pa konnen ki ekip ki te genyen, si enfliyansè yo ki te genyen oubyen si atis yo? Non, m pa ka di vrèman paske m pa t patisipe. Ah, ou pa t rete, ok. Ebyen, Nino, nou gen yon dènye grenn kesyon pou ou. M konnen sa ka parèt yon ti kras difisil pou w bay repons lan, men n ap eseye poze w li kanmenm. E, daprè ou menm, ki rapè oubyen ki atis ki ka fè travay sa a Baky sot fè nan peyi la? Kiyès ou wè ki ka fè yon travay konsa? Bèl kesyon w poze m la. E se yon kesyon m pral eseye reponn. Men repons lan, tout moun gentan konnen, tout moun Okay gentan konnen deja tou. M pral di, ki moun ki te ka fè sa? Ki moun, m pral di, apre Baky te ka refè sa ankò, e m pa kwè gen lòt moun ki ka fè l, sensèman. E ka di chinwa te ka fè l, pa kont, jan gen atachman ant Baky avèk moun Okay la, m pa twò santi. Ou plis wè fanatik chinwa yo virtyèl. Ya. Paske fanatik Baky yo menm nan Okay la sitou, Okay, se Baky li ye, li pa pou lòt moun, men pa fòs nou konnen Leyogàn nan, se pa sèl moun li bay, li gen Fantom, Tapajè. Gen lòt ankò, tout sa. M ka di ke popilasyon Okay la, li avèk Baky. E se pa sèl popilasyon Okay la. Menm moun Leyogàn tou, m ka di, gen moun ki fanatik Baky yo. Men chinwa yo, yo menm, yo la, y ap fè bri, y ap ekri. Men nou menm nou kanpe an 2,86. Enplisitman, sètadi ke se chinwa yo wè ki kapab fè yon bagay konsa? Non, m di w apre Baky sot fè sa, se Baky ki ka fè l ankò. Oh! Paske nan Leyogàn, te ka di Baky, Wendyy te ka fè l, twa pòt. Jan tansyon an ye, sètadi, moun yo t ap pè desann al Leyogàn? Bon, se pa pè desann non, men kòmsi jan tansyon an ye pa rapò avèk, te gon epòk, te gon ti polemik ant Wendyy, Fantom, ann gen dwa gon moun ki. Wi, li toujou la monchè, li toujou la. A se kòmsi m panse, se sèl Baky ki ka fè sa, kote pou l inifye yon foul konsa, k ap rele Baky, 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 Okay te tou. Wè, m t ap gade sa. Sètadi, selon ou menm, moun yo te swaf yon bagay konsa nan peyi a, yo te swaf yon pwogram konsa. Evidaman, moun Okay te swaf sa. Depi apre, depi lè Baky kòmanse fè konsè la, mwen menm gentan di, a, m pa pral nan sa yo ankò a, se Okay la m ap fè. Okay la, ok. Se Okay sa m pa t ka rate. Ebyen Ninho, nou te kontan fè ti pale sa a ansanm avè w. Èske ou pa gen yon dènye mo ke w ap di? Bon, yon dènye mo, m ap remèsye tout moun ki te pran tan gade videyo sa a. M ap ankouraje nou al abone a chanèl la. E pa bliye aktive ti klòch la pou resevwa tout dènye videyo. Epi m ka di mèsi a ou menm. Wadley Vibe, yeah. Ya, yon lòt fwa, se te Emmanuel Jean, alyas Ninho, yes, ki te la avèk nou. M panse n ap rewè ankò nan pa lontan. Mèsi.